Bonswa medam, kòman nou ye la? Bonswa. Kòman w ye? M byen wi. Oh, pou dat nou pa wè w. Ou konnen, m pa twò soti, e sèl lè m lekòl m soti. Ah, bon. Jodi a nou wè nou pa twò lekòl la. M te gen yon bagay m t ap regle, sa ki te koz ke m pa te ale lekòl. Ah, ok. Epi tou mache m ap mache la wi, m rankontre ak nou la. Ah, nou byen kontan wè w. E kote w prale? Kote m konnen m ta prale pitit? M te kwè santi m santi m chita lakay la twòp, epi apre sa m te fè yon ti vin mache la. Non, de ou menm tout jounen fèmen anndan kay, fèmen anndan kay. Ou pa janm soti deyò. Se pa mwen ki ta vle non pitit, ou konnen kòman granmoun yo ye. Granmoun sa yo menm, granmoun lontan sa yo gon sistèm lan yo. M pa konprann ki sistèm granmoun sa yo gen. Menm yon ti fèt, menm si devan lakay ou gen yon ti pwogram yo pa kite w ale. Mwen m pa konprann yo menm. Ban mwen e konsa, pa e mwen. E pa, ban mwen. Sèl lè lekòl la ap fete wi, men nan fèt. Konsa manman m ye tou pitit. Menm yon ti pwogram, li p ap kite m al ladan. Mwen m pa konprann manman m menm, manman m menm. Wi. Anben, bon, ale ak kote w ap mache a. N ale nan mache m ap mache, m poko konnen ki kote m ap rive. Kote ki fè nou plezi. Enben, ann al montre m zòn nan, nou konnen m pa mache twòp. Tèlman w konnen m konnen zòn. Ay. Men kounya men ti galon an vid. Ti galon an vid epi m pa jwenn ak yon moun nan wout la menm. M ta voye achte yon ti gwòg pou mwen. Kwè kòb la la tou. Ah. Ka m mèt chèche l. M mèt chèche kòb la. M ta wè l. M pa gen moun m ap wè l voye. Ban m kite l la toujou. Oh. Sa ka pral fè m konbyen jou deyò la? Ban m wè. 8 jou. Non. 3 jou. 3 jou. Ooh. E gwòg la fini depi yè swa. Talè, m te tande nou t ap, pandan m ap vini an, tankou m tande nou t ap pale de Lòsen, m di. Ah wi. Men m pa t fin byen tande kisa nou t ap di. Non, nou ka di m kisa nou t ap di Lòsen konsa? Ah, Christy t ap di m yon bagay, m tande yon ti dam ki te poze l kesyon, ki te mande l si l pa rekonèt Lòsen di, m tande li te di wi, m tande Lòsen di gen yon pitit. Yo rele Luderson. Tout jounen l ap kriye, bay mande pou pa pè l. Bagay sa, Christina te di m bagay sa, wi. Men, bon, Lòsen di gen pitit konsa epi l ap mache ba moun kalòt, l ap fè tout vye zak sa yo. Se sa m te di Christy. Fanm sa pa gen anyen pou l fè. Pou lè l fè pitit pou Lòsen di. Depi yè swa wi gwòg la lage m. Sa vle di tèmine. Kounye a la, m santi m kòmanse vle de sou. Wi, m pa konprann mwen menm. Se gwòg la k konn mete koulè sou mwen. Kounye a m pa konprann mwen. Ay. Kèt. Ki bò m dwe la, Letènèl? Ay! Bon, mwen, m te gen yon koze m te di nou, men, konnen m potko te fin. M potko te fin asire m pou m te di nou li paske m t ap reflechi toujou. Men ki koze ye la, pitit? Jodi a m deside pou m di nou. E, Chris, ou pa sonje lè nou te sot lekòl la? Lè nou te sot lekòl la, lè. Wi. Epi, pandan m t ap prale lakay an, epi, Pandan m rive nan ti wout kote pou antre, pou pase pa lòt bò pou al lakay la, m te rankontre ansanm ak lò Sendy la. Epi, pandan m ap fè esplikasyon sou sijè Erika, epi, pandan m ap pale ansanm ak, m ap pale ansanm ak li, m ap mande èske li te ba Erika kalòt vre, bagay, epi, hey, depi lè sa, dema lò Sendy gentan nan vizaj mwen. Oh, ki dwa lò Sendy? Mwen pa konn ki dwa l tou non. Enben, ti nèg sa li rive wè tout moun. Li ba tout moun kalòt. Lè m t ap di w sa, w te di m manti. Kounye a w wè a ki de jan w konn ye. Wi. Epi tou, sa k fè m t ap di w manti a tou? Paske ou pa ka pou lè Sendy fin leve men l sou ou, epi w ap prale lakay ou, w ap pale, w ap pale, w ap pale. Mwen, m konnen si l te fè w sa vre, menm kote li te fè w li a, ou t ap aji ansanm ak li. M gon bagay pou m di w tou. M te jwenn ak lò Sendy, fò di mwen li sanble avèk yon moun ki avèg. Fò di ou wè li sanble ansanm ak yon moun ki avèg? Wi. Enben, e sa menm, li avèg. Oh, kòman l avèg la? E sa k fè w tande sè l la ap chèche l, yo pa ka twouve l la. Lò Sendy avèg. Lò Sendy pa ka ale lakay li. Lò Sendy, nan trajè m te rankontre l la, e bò la wi ye. Nan trajè bò kote pou antre lakay la. E bò la lò Sendy ye. Paske se la m te kite l tou avèg. M jwenn ak lò Sendy. M di, oh, ki moun sa, e pa lò Sendy? L ap fè konsa, oh, kiyès sa ye? M pa wè moun nan k ap pale avè m nan. M tou remèt lò Sendy kalòt ey. M gon twalèt ki kenbe m la. Kò m pa ta pito antre mèy fèy la. Kèt fò m depoze sa la. Kote m wè l avèg la, m tou remèt li kalòt li paske m pa ka pou lò Sendy te sou moun pi li te vin leve men nan figi m epi m pa te remèt li kalòt li. Byen ok. Nou konnen kiyès ki te fè avèg la? Non, nou pa janm konnen. Si w pa di nou, nou p ap konnen. M ka e se Naylande. M janm wè Naylande ap mande koze, Naylande ap pale la, epi l ap souri tou. I ka se Naylande. Enben wi, se Naylande menm. Oh. M sezi. Jan nou wè m piti la, nou panse se yon ti fanm m ye la. Wè mwen, lò Sendy se dènye fwa l ap rive sou mwen. Paske, lò Sendy pa ka pi wè m, li wè m, li te menm di m konsa ke li pa rekonèt mwen. Tèlman li t ap bwè kleren, li te di m li pa rekonèt mwen. M pa konn si se te vre ak si se pa vre, men mwen m te rekonèt lò Sendy. Epi, m aji ansanm ak li. M fè l respekte moun. M konnen li ap janm fè sa ankò. Wè ou pandan w ap pale la, avèg ou fè l avèg. Wi. Wè si m pa te gentan remèt li kalòt ey. M pito te mache moute mòn pou lò Sendy, pou m te tiye lò Sendy. Paske Wi, m t ap tiye lò Sendy. Wè mwen, kote w wè m ye la. Depi w wè yon moun atake m, m pa renmen sa w fè m nan, w ap fè m aji ansanm ak ou e w ap fè m fè w mal yon 5 minit. Paske mwen, si yon moun chèche m, w ap jwenn mwen, men depi w pa chèche m, e sa k fè tout moun wè m poze. Tout moun wè m poze, men yo konnen yo pa konnen kiyès ki mwen. Ok. Christy t ap di sè lò Sendy te poze kesyon bey. Konsa tou on lè. Sa sa dwe la? Ah, ok, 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 je vois, je vois. Ok. Kwè i pa sal. Ta byen jere yon street avè l. Wè, e konsa l ap bon. Non. Tou m mete lòt fasad. Tounen lanvè i pa bon. Ok. Mwen t ap pase sou lari a, kounye a m wè yon ti demwazèl te kanpe. Kounye a li di m vini li pale m. M ale kote l, li salye m, m salye l, li di m o si m pa rekonèt lò Sindy. M di non, m pa rekonèt moun konsa. O mèt ale. Kounye a m di pouki li poze m kesyon sa? O, Lò Sindy se frè l, li gen yon ti pitit gason li kite nan men l, tout jounen pitit ap kriye, mande l kot papa l. Mwen m pa t vle di nou sa, men Christy vin di m menm koze ankò. E konnen li pa konnen moun yo rele Lò Sindy a, ayen a fè k wè li, l ap mache chèche Lò Sindy. L ap mache chèche Lò Sindy. Bon san li pa gen pi fè. A mwen kite li te ban m yon lajan pou li te di m mache chèche Lò Sindy, m t ap manje lajan m pou m te wè pou li te vin mande m. Oh, gade m soulaje. Jan kaka sa te kenbe m la. Oh, m delivre. Pase sa kaka te sitèlman kenbe m la. M delivre, papa. Oh, kote chapo a? Non, m pa kwè m kite l kote m t ap twalèt la non. M asire se la m te kite l. Non. Genlè m al gade kote m te twalèt. Non. Wi, la m te kite l. Men nan ti bagay sa m te kite l. Kèt men m pa wè l non. Men m pap ka fè swè gran bagay la non men. Kounye a ou vole chapo a. Alò kèk moun k ap pase la ou vole chapo a wi men. Kèt men. Genlè m ap prale wi. Ebyen medam, nou fin pale de sa epi nou fin remèt machandiz sa pou nou te remèt li a. Ann ale. Kè m fè m mal pou Lò Sendy wi men m oblije. Mwen kè m pa fè m mal pou li. Mouri li te mouri. Bon si li te ka mouri nan raje a menm li t ap bon. Pa di sa Erika. Pa di sa Erika. Dayè wè la ou deja tande i gen sè. Li gen sè. Ki mele m ake sè l? Si sè l tire revanj li, sa se pou sè l.